Sispann atake yon prezidan. Wè si Jovenel te gen moun pa li, kòm m ap trete yo de lach, paske madanm li kouri a pitit li, m pa konn si ti nèg li a kouri, men se si ke madanm li a 2 timoun yo kouri. Madam, yo pa ka tiye mari w. Fòk se si aprè 4 an ou gen kòb lanmò w. Ou konnen ou pap jwenn jistis. Mete kòb deyò, kòmanse manje moun. C'est un conseil de Dozeni. C'est un conseil de Dozeni. Ou gen kòb lanmò w, depi ou gen kòb wap jwenn koupab yo. Se nou wi. Lajistis pap ka fè anyen, dayè lajistis deja pou nèg yo. Yo gentan kòmanse Yo gentan pou nèg yo, yo pap, ou pap janm jwenn jistis. Ou wè se mwen menm papa m te touye la, je vous jure devant Dieu, mwen menm anlè devan Bondye. M pa t ap tann lajistis, m t ap kite lajistis ap teke janbe dlo, benyen nan lanmè, manje pwason. Epi men menm chak 2 semèn yon nèg tonbe. Depi se non nèg, ou mèt pa Ayiti, ou mèt kote w ye, met kòb deyò, manje gason. Pa gen manti ladann. Ou p ap jwenn jistis non. Ou p ap jwenn jistis non. Ayiti pa gen jistis non. Donk, sa se c'est un conseil. Ou gen dwa pa pran l, ou gen dwa pran l. Paske konsèy mwen an di, ou gen dwa pa pran l. Ou gen dwa pa pran l. Men, si w konprann w ap vin kandida la, w ap vin pale franse, matant, w a men vin. Paske sa k gen la, se lagè l ye. Se lagè l ye. Antouka, kanpe goumen l ye. Kanpe goumen tankou Ayisyen an di w li ye. Achte yon ti bòt jòn tankou mari w. Pa vin ranse la, Jovenel ap pale, Jovenel ap pale anpil pawòl. Epi l pa menm genyen, bon, tankou jan m te di deja. Alò Jovenel te kreye G9. Y ap touye Jovenel, Jovenel rele direktè polis, li rele chèf sekirite l, li pa rele G9. Hein? Si misye rele Babekyou l sove wi. Si Babekyou monte a 509, Jovenel pa mouri non. Dayè de inè di maten pa gen moun nan lari a ronfle tout moun ou wè nan lari a bal. Depi se milat blan kap bay ronfle bouda tout moun devan kay Jovenel la. Wouze tout moun. Bon Jovenel te yon lach monchè. Si misye te gen kontak Babekyou, Babekyou pou l rele, lè ki rele malpwòpte a, ki rele li. Dimitri. Nèg sa, ki rele direktè polis sa. Direktè polis sa, ki ko rele yon direktè polis. An plis de sa w ret o pouvwa, yon prezidan mouri, ou ret direktè ou pa demisyone. Kòm Ronald di m di twòp betiz aswè a, kòm li gentan pral dizè, m ta ka lage sa ka sa l te di m sa.